Bonjou, bonswa tout moun. Donk, anpil moun konn non sa deja sou non Wisnem Mertulis ou sou chanèl Just Migration. A chak fwa ou jwenn videyo sou chanèl ki gen kontni nou yo, toujou abòne epi aktive notifikasyon yo pou ou pa pèdi okenn lòt videyo. Paske chak videyo gen yon lòt videyo ke l konplete, nou pap janm ka bay tout enfòmasyon sou yon videyo inik. E sa parèt etranj, e m tankou yon moun kòmsi ki yon pwofèt, paske semèn pase, mwen te ap di kliyan yo, lè n ap voye pyès yo Ayiti, toujou voye de dokiman kòmsi ki kapab ranfòse dosye nou yo, tankou yon kont dlo, yon kont kouran, yon prèv ke w ap travay. Ebyen, yon semèn pa pase, mezanmi, OIM mete dokiman sa yo kòm dokiman ki obligatwa pou moun k ap antre mennaj oubyen moun k ap antre frè ou sè. Sa sa vle di? Donk, ou menm ki ap antre mennaj ou, OIM menm arive mande fòk ou pwouve yon foto ke ou menm a moun sa nou konn rankontre, nou konn pase ti moman ansanm, e ki se yon bagay ki vrèman biza. Bon, nan ka sa, m ka eseye konprann. Men pou kesyon moun k ap antre, pa egzanp, sè oubyen frè. Donk, imajine yon moun vwayaje 2014. E an 2026, pwobabilite pou l pa janm gen yon foto ke l te fè a fanmi sa, a yon frè oubyen a yon sè, li wo anpil. Men, podyab, kiyès ki mwen menm pou m ta di OIM non l pa dwe fè sa? Donk, ou menm, kisa w ap fè? A chak fwa, menm si se nan apèl videyo ou fè yon ti pale a fanmi yo isi an, fè yon screenshot, rezève l. Sa kapab enpòtan. E mwen kwè se pa yon règ ke OIM ap ka kenbe pou bon bout tan, paske l ap anpil reklamasyon pral jwenn li, e menm nou menm isit lan, nou sipoze ini nou pou nou wè èske nou ka fè leta brezilyen tande kri nou, èske nou ka fè anbasad Brezil tande kri an, paske sa OIM ap fè a li abizif. Ki finalite sa OIM ap fè a? Se rann ou pa depoze e pa gen doleyans, imedyatman ou te peye 100 dola, pa gen doleyans e ou pa depoze, ou pèdi 100 dola. Donk sa vle di milye de moun pral pèdi 100 dola. Dakò? Pou de bagay trè senp. Ok? Donk imajine w tout dokiman w kòrèk paske w pa gen yon foto ki pou pwouve ke ou mwen a moun sa nou konn rankontre, nou konn pase ti moman ansanm, OIM di w p ap depoze. Ok? E se yo ki fè lalwa, se yo ki di sa yo vle. E pou kesyon dokiman ki aktyalize yo, OIM mande pou voye ekstrè dachiv ou, la n ap pale de moun ki Brezil lan, ekstrè dachiv moun ki Brezil lan, e ki pa t nan dokiman yo, nan lis dokiman yo avan, pou voye yon papye ki pwouve ke ou gon yon rantre, e menm ane pase yo. Donk sa li ka pwouve avèk yon moun ki konn deklare enpo, imposto de renda, yo kapab pwouve l avèk li. Yon papye ki pwouve gen yon kote ou rete, ki kapab pwouve pa yon kontra lokasyon, pa yon kont kouran, yon kont dlo, tout sa yo enpòtan. Yon kont entènèt tou kapab ranplase dokiman sa. Epi, kisa ankò ki nouvote ke m pa pale nan nouvo dokiman yo? Donk, e sa. Donk, m mande tou nou ka fè yon koudèy, paske m pa sonje tout nan tèt mwen, e m pa gen lis la devan m, men, genyen anpil nouvote ke OIM vin mande nan dokiman sa yo. Donk, ou menm kisa w ap fè? Se sa k fè m te toujou di nou, pa kouri voye pyès Ayiti san ke nou pa fè analiz yo, san nou pa jwenn oryantasyon ki nesesè pou sa. Donk, nou fè yon ti tann pou n analize kisa n dwe fè. Moun ki nan fèm yo, fè mèt kay la ba nou yon deklarasyon ki di ke nou anfème kay nan men l. Oubyen si l te ba nou yon kontra lokasyon deja, mete sokatolyo sou li pou nou kapab voye li Ayiti. Ok? Moun ki, pa egzanp, pa genyen kritè yo, sa depan de ka a, e si w wè ke li difisil pou jwenn plizyè nan dokiman ke OIM mete yo, pa pèdi tan w al bay OIM manje 100 dola w la. Se konsèy pa m pou nou. Ok? Donk, kliyan pa nou, nou pral antre an kontak avè yo youn aprè lòt pou nou revize dokiman yo epi pou nou bay oryantasyon ki nesesè. Dakò? Moun k ap antre papa, pitit, madanm, yo pa afekte dirèkteman pa desizyon sa a. Donk, nou mèt kè kal. E si gen dout, antre an kontak avè nou, n ap fè analiz pou n wè kisa ki dwe fèt. Donk, aktyalizasyon yo plis afekte moun k ap antre sè e moun k ap antre mennaj oubyen sè ou frè tou. Dakò? E m ale, nou la pou yon pwochèn videyo e pou n pale toujou sou kesyon domèn viza. Donk, pa bliye pou abòne avèk paj swa TikTok oubyen Facebook oubyen YouTube tou pou pa pèdi youn nan kontni yo. E se sèl kado ou ka ban mwen san ou pap menm peye pou sa. Ok?